Hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la ki se Darvens Trader. Donk jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki vrèman enteresan. Donk, Darvens Trader chanèl sa la pou li montre w trade. Trè byento nou gen pou nou pote videyo pou ou kapab trade pou nou sispann pran kou nan men ti bann a pye yo. Donk, m pa ko kòmanse paske m vle plis moun konn chanèl la. Dekwa ke pou anpil moun, pou n ka kòmanse ansanm. Donk, se sa k fè si w gen zanmi, ou ka toujou pataje chanèl la avèk yo. Pou yo kapab abone tou. Si w gen zanmi w ki ta renmen konn trade. Donk se rezon sa ki fè m pako kòmanse, m vle plis moun dekouvri chanèl la. Paske m ap pote kontni ki gratwi pou nou sou li. Donk se rezon sa ki fè mwen pako kòmanse. Donk nan mwa me a m panse n ap kòmanse si Bondye vle. Donk se sa ki fè pataje chanèl la avèk zanmi w yo pou yo kapab abone konsa tou y ap pwofite de sa ke nou pral lage yo. Ok. Donk nan videyo jodi a m pote yon nouvèl platfòm pou nou. E m te di ke m p ap pataje platfòm ti bann a pye avèk nou ki twò twò riske. Donk si gon platfòm k ap bay yon opòtinite m wè ki pa twò mal, donk m wè ke li enpòtan pou m pote l pou nou. Ok. Malgre tout se risk yo ye vrèman, men platfòm sa li menm, m pa di li pa scam non, men piske li bay, ou kapab mine LTC oubyen Litecoin sou li gratwi, donk e sa k fè m pote l pou nou. Ok. Men li peye, ou ka chwazi yon plan. Li peye, m gen prèv, m gen moun ki fè retrè sou li. E li rive byen rapid, retrè yo rive byen rapid. Donk jan n ap gade a la, platfòm nan rele, nou ba l ti zoom, li rele LTC Auto Mining. Ok, li peye, m gen prèv. Ok, e sa k fè m pote l pou nou. E depi nou enskri sou li sèlman, n ap kòmanse mine Litecoin. Kisa k Litecoin nan? Litecoin oubyen Litecoin, se yon kriptomonè menm jan avèk Bitcoin oubyen BTC. Ok? Yon kriptomonè ki nan mache kripto a, ki monte desann, ki monte desann. Aktyèlman la, yon Litecoin, li egal a, bon, n ap gade anlè a la, li egal a 90 dola, pwen 87 santim. Ok? Donk, platfòm sa ba w opòtinite pou kapab mine Litecoin. Ok, sa k fè m pote l pou nou, paske depi w enskri sèlman, e y ap tou ba w, wè, yo tou di l, yo tou ba w 100 GHS free. 100 GHS free, kisa l ye? Se GHS la, se kapasite oubyen pwisans ke yo tou ba w ki pou mine Litecoin oubyen Litecoin. Ok? E kòman platfòm nan fonksyone? M pa vle videyo a twò long. Ok, kijan platfòm nan fonksyone? La yo ba nou 2 opsyon. Si nou vle login oubyen si nou vle sign up. N ap sign up. Kòm mwen menm mwen gen yon kont deja, nou menm nou pako gen, n ap klike sou sign up pou n kapab kreye yon kont. Ok, lè nou fin klike sou li, paj la parèt konsa. Nou ba l zoom pou n ka gen kontwòl li byen, pou n ka wè kisa k ekri a. Nou ba l zoom. Premyèman, anlè a yo di w konsa pou kreye yon nouvo kont. Epi yo di w konsa, li entèdi pou nou kreye plizyè kont. Paske yo ka delete kont nou an. W ap mete tout non, full name, username, ou mete tout non, entèl, entèl, username, yon ti sinon. E modpas, w ap re-rantre modpas la ankò. Pou konfime modpas la, ou rantre email ou, ou retape email la ankò pou kapab konfime. Epi yo mande w kesyon sekrè, epi repons sekrè. Sa se opsyonèl, mwen menm mwen pa t mete l. Men si w vle ou ka mete l tou, men piga w bliye l. Sa k fè yo mande w li, se si toutfwa ke ou ta bliye modpas ou, ou ta bezwen rekipere kont la, e avèk kesyon sa yo ka mande w ki kesyon, yo ka voye l ba ou pou kapab fè w sonje repons ou te bay la. Konsa tou kapab rekipere kont la. Apre sa, sou kote a la, nou wè payment system, gen plizyè fason yo peye w. Ou ka touche pa Bitcoin, pa Litecoin, pa Dogecoin, Ethereum. Donk sa k plis enterese nou se USDT TRC20. M konnen e li nou plis itilize. Wè li, li make Tether TRC, se TRC20. Se li ki USDT TRC20 an. Ok. E nou kapab fè deposit tou. Nou kapab deposit, nou kapab fè deposit avèk USDT TRC20 oubyen Tether TRC20. Pandan se tan ke se Litecoin oubyen Litecoin k ap mine sou kont la, men nou kapab fè retrè a, y ap tou konvèti l otomatik. Donk lè w fin antre tout enfòmasyon pèsonèl sa yo, w ap klike. Bon, la yo toujou pou kont pou yo kapab wè se pa wobo k ap itilize kont la, e sa k fè yo voye sa ba, yo ba w sa. Pou seleksyone l pou yo ka wè ke se pa yon wobo, pou yo ka wè ke se yon moun k ap itilize l. Pa egzanp, motosiklèt, w ap seleksyone tout ti kadan w wè ki gen motosiklèt yo, tankou m seleksyone sa, m seleksyone sa, m seleksyone sa. W ap seleksyone sa ki gen motosiklèt yo. Epi w fè verifye. Yo di m seleksyone tout imaj yo. Bon, sa e bagay pou n fè. Epi lè nou fini, n ap klike sou wi ou aksepte, I agree, ou aksepte kondisyon yo. Ok, epi w ap klike ou pa wobo. Se lè sa w ap, y ap ba w imaj yo pou w seleksyone tout motosiklèt yo, epi w ap klike sou verifye. Wè, li pase. Ok, kounye a, kòm mwen menm mwen gen yon kont deja, m pral konekte sou kont la. M pral konekte sou kont la. N ap ale nan login. Kote li ankò la? Ok, anlè adwat. Nou prale nan login. Klike sou li, mwen m gon kont deja. Ok. Ou ba zoom pou kontwòl li. W ap konekte avèk username ou te mete a. Username ou te mete a, mwen menm se Davens. Ok, w mete modpas la. M poze videyo a pou m ka mete modpas la. Bon, mwen fin antre modpas la. W ap klike sou ti kare sa pou fè konnen ke ou pa yon wobo, se yon moun nòmal k ap itilize paj la. Epi w klike sou login. Login. L ap mache pou l kapab konekte. Pou kont la kapab konekte. Ok. La, mwen konekte sou kont mwen an. Otomatikman ou fin konekte sou kont pa w la, sa se kont pa m nan, w ap tou wè paj la monte konsa, epi w ap tou wè kantite e pwisans ke yo ba w la, speed, ki se 100. Yo ba w l gratis. Epi w ap tou wè l kòmanse mache la. Wè, m ba zoom pou n ka wè. Live mining. Wè. L ap monte, l ap monte, l ap monte. Sa, balans, sa se kantite ki gentan mine. 0.02 LTC Litecoin. Wè, l ap mache la. E konsa, otomatikman ou fin kreye kont ou a. Se konsa l ap mache. Ok, jiskaske li rive nan yon kantite pou w kapab fè retrè. M pa raple m konbyen minimòm retrè a non. Men l peye reyèlman vre. Ok guys. Ann kontinye pou pi devan. Videyo a long se vre, men si nou vle konprann platfòm nan, fòk nou gade l jiska lafen. Si nou ta vle yon, si nou vle yon bon platfòm ki plizoumwen si pou n kapab envesti lajan nou, nou ka fè sa ti kras kredi. M pa di l bon non. Paske tout se menm bagay yo ye, ou ka leve demen maten la ou pa tande l. Ok, kòman pou pran yon plan? Ki bò w ap jwenn plan? Ou prale agoch, yo ba w tout opsyon yo la. Donk, sa vle di la, mwen menm yo ban m 100 GHS. Donk, si w vle sa mache pi rapid, w ap achte youn nan machin yo, w ap achte youn nan machin yo, pou ka gen plis pwisans, pou l ka mache pi rapid toujou. Donk, ou prale agoch, ou prale nan speed up. Speed up Litecoin mining, w ap klike sou li. Ok, sa se tout plan ki genyen yo. Premye plan an, premye plan an se koute 10 dola. 10 dola. Pandan konbyen jou? Pou 10 jou. Konbyen k ap mine chak jou? 1.1 dola. Sa vle di ki kantite Litecoin k ap mine a, li ekivale avèk 1.1. Ok, sa se lòt plan yo, 30 jou, 30 dola. Dezyèm plan se 30 dola pou 30 jou. Konbyen k ap fè pa jou? 1.35. Ok, sa se lòt plan yo, 300 a 500 dola. Si w pran 300, si w envesti 300 dola, y ap peye w 16.5 chak jou. Sa vle di kantite Litecoin k ap mine a, l ap ekivale a 16.5 dola. Ensi de swit, sa se lòt plan yo. Bon, plan sa yo twò wo, m pa ankouraje nou. Ok, lè n ap eseye nan bagay sa yo, se ti plan piti yo nou pran dekwa ke nou envesti yon kòb nou konnen si l pèdi tou, ki p ap deranje nou. Nou pa ka al twò lwen, twò fon, paske nou konnen yo riske. Ok, kòman, kounye a la, ann chwazi yon plan. Ann di si n t ap pran plan 30 dola, m ba l sou moun ka wè. Si n t ap pran plan 30 dola ki pou 30 jou, kote ke w ap fè retrè free, ou p ap peye. Ok, w ap klike, click to select, w ap seleksyone l. W ap seleksyone l, epi w ap desann anba. W ap chwazi, w ap mete kantite a ankò ki se 30. W mete 30. Ok. Epi w ap chwazi yon metòd de pèman. M konnen se USDT TRC nou plis itilize avèk Tron tou. Ok, n ap chwazi, ann di n ap chwazi TRC20. Ok, Tether, men ni. Ti pwen ble a, l seleksyone l. Oubyen si e Tron n t ap pran, n t ap klike sou Tron. Ok. Ann pran TRC20, USDT TRC20, oubyen Tether TRC20, e li ki USDT a, Tether li ki USDT a. Epi n ap fè spend. Ok, spend. Epi y ap ba nou yon paj konsa. Ok, y ap ba nou yon paj konsa. Ba l zoom nou menm pou n kapab byen li l. Men sa yo di. Yo di nou kontra se pou 30 jou. Kantite w ap envesti a se 30 dola, men ni la. Epi yo di w retoun. Konbyen w ap k ap retounen? Se 40.5. Sa vle di ou envesti 30 dola pandan 30 jou, y ap ba w 1.35. Epi pandan mwa ki vin fè 40.5. Sa vle di ou vin fè yon pwofi, yon benefis de 10 dola. M konnen nou pral di l piti. Oh, li piti, li piti. Bon, e pa sa pou nou wè. Sa ki esansyèl la, se ke li peye 4.5 pousan chak jou. E nou toujou ap kouri dèyè platfòm k ap bay gwo pousantaj pandan se tan ki p ap menm fè yon semèn menm. Sepandan sa li menm, li pa bay gwo pousantaj, li bay 4.5 pousan. Sa vle di, omwen l ka rete. Men lè n ap kouri dèyè sa ki di nou envesti 30 dola, depi sou 3 jou nou rekipere kòb nou an, li p ap rete. Li p ap rete. Ok? Sa vle di sa li menm. Ok. Kounye a w ap seleksyone. Yo di w please voye 30 dola USDT TRC20 oubyen Tether. E tou ba w adrès la. W ap sèlman kopye adrès la la. M montre la. Kopye direksyon, ou kopye l. Epi w prale nan wallet ou, Binance, m pa konnen sa nou itilize a, Binance. Oubyen sa nenpòt sa nou itilize a, sa fasil, nou prale ladan l, n ap voye 30 dola. Ok, se konsa pou nou envesti nan platfòm sa. Ann al wè pou yon lòt plan. Nou prale nan Speed Up Litecoin. Ok, menm kote a. Ok. Nan ann seleksyone plan ki di 300 a 500 dola. Donk si nou pran 300, y ap ban nou 16.5 dola chak jou. Li pa anpil, men omwen l ka rete. Se pa sa k ap vin di nou nan 5 jou, 7 jou n ap rekipere l. E pa pandan se tan nou envesti ladan l la epi l disparèt demen. M pa di sa, m pa di ke sa p ap fè sa tou non, men omwen nou wè ke li pa bay gwo gwo pousantaj. Petèt li ka fè kèk tan. Men l la yon bon ti tan, selon rechèch ke m fè. Li la depi ane pase. Ok, ann di si n t ap pran plan 300, n ap klike sou click to select. Click to select, ok. Nou seleksyone l. N ap mete kantite a. Kòm ou konnen yo di 300 a 500, ok, ann di nou pran plan 300. N ap antre 300. Ok, 300, nou antre 300. Epi n ap chwazi metòd de pèman, menm sa m sot fè talè a la. W ap de metòd pou depozite a, n ap mete USDT TRC20, ti pwen ble sa, TT. Si se te Tron, nou t ap klike sou Tron. Ok. Kòm nou plis gen Tron e USDT, nou klike sou USDT. Epi n ap klike sou Spend. Sou Spend. Ok, kounye a, lè nou klike sou li, ap tou ba nou tout detay. Men konbyen w ap envesti, men konbyen w ap antre. Menm jan ankò. Kontra pou 30 jou, konbyen w envesti, 300, konbyen k ap retounen, 495, sa vle di 300 w te envesti a plis 195 benefis. Ok, nou pral di l, a, li pa pè anpil, li pa pè anpil, m pa envesti ladan l, pito m envesti nan youn k ap ban m kòb la nan 5 jou, bon, 7 jou, epoutan kon al envesti ladan l, epi nan demen l ale, tankou Masko, tankou UGG, e sa yo fè nou. Ok, ann di si w t ap envesti 300 dola kounye a la, yo di w please voye 300 USDT TRC20 an sou wallet sa. Sa se wallet pa m si m t ap envesti. Ok, kounye a w ap klike sou wallet la, menm sa ap ba w la, w ap klike sou li. Epi w ap kopye l, e w ale nan Binance, w ap voye l ale. Ok, yo di w deposit will be bla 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 nan after 3 confirmation. W ap tann li fin ale, epi w ap monte sou paj la. Depi w fin voye l ale, l ap aktive otomatik. Otomatik. Ok, ann ale pou retrè a kounye a. Fin gade videyo a pou nou wè tout detay. Nou gon mòd nou p ap fin gade videyo epi ap di nou pa konprann. Ann ale pou retrè. Nou ba l yon ti zoom, nou prale nan withdraw la. Ok. Ok. Nou kapab fè retrè jan m te di nou pa diferan mwayen. Wè, men yo la, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum. M konnen se Tron USDT nou bezwen. USDT a ki enterese nou. Sa vle di, n ap mine Litecoin, n ap retire, n ap resevwa yon USDT. Balans mwen an m gen la se 0.020, ki pa vrèman anpil paske m pa ko achte yon, m pa ko achte pou l ka pi rapid, pou vitès la ka pi rapid. Ok, pou fè retrè a, w ap ale ladan l, epi w ap kote ki make anba a, w ap mete kantite a. Ou mete kantite a. M pa konnen si se 0.0, si se 5, si se 2 oubyen si se 5 Litecoin ki gentan bay, w ap mete kantite w gen la. Tankou mwen menm, konbyen m gen la, m gen 0.020, m t ap just antre. M pa kwè, m pa sonje minimòm kantite a. 0.020, epi w ap ba ou voye l ale. Ok? Epi byen rapid l ap voye. Li prale. Lòt bagay, ou konnen lè w t ap kreye kont la, nou pa t mete adrès sa yo, e sa k fè pa monte la. Nou prale nan paramèt pou nou kapab ajoute l. Wè kote ki make edit account, w ap klike sou li pou kapab ajoute wallet yo, adrès yo. Ok. Ou prale la, jan m di w la, pou ka ajoute adrès USDT w la. Wè l make your Tether TRC20 address. Ok. Oubyen USDT. Ou ale la, epi w ap sou kote a la, w ap seleksyone l. Epi ou pe gade. Se yon egzanp, wi. Epi apre, w ap klike sou Change account data. Epi l ap tou anrejistre. Epi lè sa, lè w fè retrè a, l ap ale byen rapid. Donk, m vrèman dezole, videyo a long anpil, men m te oblije bay tout detay de A a Z kijan platfòm sa a fonksyone. Dekwa ke pou n ka konprann li. Si gon pati nan videyo a nou pa konprann, nou te manke kopye byen, just fè yon ti tounen videyo a pou nou kapab konprann li, ok. Kisa m pa di nou ankò la? Your miner, sa vle di kantite, sa vle di ou ka achte plizyè, ou te ka vin achte youn 30 dola, ou achte sa, ou achte sa 300, ou achte sa 500, tout ap monte la, w ap wè youn apre lòt. W ap wè youn apre lòt. 10. Si l te bay, li t ap make active. Tout ap monte la. Ok guys. Se konsa platfòm sa fonksyone. M ap kite link la nan deskripsyon pou nou. Pou nou kapab enskri. Depi nou enskri, y ap tou ba nou l gratis. Videyo a long, men m te oblije fè l. Pa bliye abone avèk chanèl la pou nou ka toujou jwenn videyo ke m ap pote pou nou yo. Sou trading epi sou yon platfòm tou, si toutfwa platfòm nan bon, plizoumwen. Ok. Pataje videyo avèk zanmi nou ki ta renmen aprann trade, ki bezwen platfòm tou, pou, paske gratis li, nou ka pataje l. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo.